Ban m di nan frè a, nou pa janm. Ban m di nan. E ba, Vin non bòs la, sa genyen menm? Bòs, ou konnen pase la, pandan m ap fè yon ti kabicha la, lè m gade m wè se lòt bòs la, bòs nou pran dil pou li a. Ba l 12? Yeah, ba l 12 menn. E tankou m wè misye vini la, papa, misye tire m wi, papa. Nan dòmi an, wi? W ap fize misye nan dòmi an, chèf. Non, kòm se nan rèv, sa pa enkyete m, misye pa ka fè sa menm. Chet chèf la mwen menm nan ap tiye nèg a mwen, ou pa ka tiye nèg a fok moun nan rèv mwen. Non, non, kouri, non, m pa kouri monchè, m etone. Bon, tèlè m wè misye Menm nan rèv m ap pran nèg sa yo pou sa. Men m pa byen kache di w. Nan je klè misye pa ka fè sa menm. M ap kraze misye plat avèk tout akolit li yo nèt. Fò n prepare misye pou nèg sa yo, pa nèg sa yo. Misye gon ide, kote m kraze la li m ap tire an premye. Misye gon ide. Yo mesye, mesye, ou konn sa k pase? Ou konnen n deja gen djab sou nou, ba l ranfòse djab sou nou nèt. Chèf mwen, e pa tèt djab sa sou nou non, djab la espire papa. Djab la espire men, djab la espire men. Enben sa, men sa k fè m di n kounya la, e pa djab m pral met sou nou ankò. E baka m pral met sou nou la. M san lè al nan gè la, m panse m gen djab sou mwen epoutan m. Non monchè, ou pa byen kite m pral blende nou tout nèt. Nèt al kot djab sa menm, menm peye nou pral peye yon gran. Yo, m pral blende nou tout nèt. Gen bal nan zam lan ki pa mouke. Non, ou pa byen enkyete w. Ou wè la, m fè yon kòmann, yo m fè yon kòmann minisyon la. Ou konprann sa m di nan, vle di la, m gon moun k ap pote yon pakèt minisyon pou nou la, pase n pral frape nèg yo fò. Ok, nou pral mete pye n, yo, nou pral mete pye n atè sou beton an la. La, nou pral fout yo la, rèd rèd nan mouda, nou pral kraze tout nèt. Nou konnen kijan, nou konnen kijan operasyon an rele deja? San pitye. Operasyon san pitye. Nou pral fè operasyon san pitye sou tout kòm m wè. Ya, men m kwè sou sa, wi. Nan rèv la. M kwè sou sa, apre madanm mwen e sa. Yo. Pa pale bagay sa avè nou, chèf la. Ey, kwè nan sa. Non, pa kou. Nan rèv la, papa, misye ranfòse. Misye ranfòse, ou konnen m te twò nèg pou misye. Kounye a yo de ki te rete, men misye ranfòse. Kounye a misye vin gen plis nèg. Ok? A vle di kounye a la. Li te mèt gon lame nan A vle di kounye a n ap aranje nou la. Yo, n ap kraze tout. Nèg sa ti kado a ye. Yo konn di w renmen m. Yo m pral mete sou ou wi cheri. Zanmi fè bak mwen. Fè bak mwen. Oh, kisa w ye? E bon piti ou ye menm? Oh. Monchè, oh, pa ka sa non frè. Oh. Monchè, zero, Ba misye respè. Ban men nan pye men. Yo mèt pran, ah, m di misye pran men. Oh, piti rebèl. M pral sèvi w nan baz la. Oh, m renmen sa wi. Yo, konn sa k pase la men. Fè m vin rele w nan baz la la men. Wè la jòni la, wè nou de, nou te twa. Lè nou gon kòb dil deyò, e fò m jwenn kòb dil sa. Kòb dil? Ayiti la gen bon kòb ou menm. Nèg wè kòb mwen deyò, dil mwen deyò. Ou ka. Wi chèf la bay de dil la map pale w. Misye genlè jwenn dil li menn. Yo, ou wè pandan w pale de bagay de dil la la, m gon presantiman ke misye genlè jwenn dil la wi. Misye jwenn dil la monchè, misye konn se pou n pran dil la nan men l wi menn. A vle di misye genlè nan kaka lap pase nou. M santi misye jwenn dil la. A vle di ou wè la kounya la, nou pral pran tout dispozisyon nèt. Sa gen chèf la, ki dispozisyon? M ap antre kay nèg la m al pran dil la. Nou al dil la lakay misye menm. E mesye, e mesye, e mesye, e mesye, m sèmante 7 fwa 77 fwa dil la fò m jwenn li. Rèd rèd. Ok mesye. M kwè sou madan marye a mwen menm. Pa pale cheri. M kwè nan madan marye a. Dil la mwen menm, dil la m pa pè dil. M pa pè dil la menm fò m jwenn li mwen menm. Pa goumen menm. Konn sa k pase menm. Wè, kòb la m ap fò m jwenn kòb sa. E dil la fò m jwenn li tou. Wè m pito pase anba tè baz. Tonnè boule m wè m kit wè m pito rache pye papa m wè pye wè pye lisifè satan avèk kout bal baz. Kòb la m bezwen mwen menm. Lè w pap met pye sou sòl la la, ou pa konn sa? N ap ti gravèy, pa konn abiye. Pa konn fè anyen menm. Egare yo. Bann ti mawozo. Timoun konn gen byen, lajan n ba yo n ap pran l nan men yo, timoun yo yo pa gen byen. E nou k konn sa nou fè avèk byen. Byen nou menm ki konn sa pou n fè avèk byen, nou menm ki konn sa. Sa yo fè avèk byen. Nan bouda yo wi. Pozo. Konn janm di yo sa fè m rive. Konn janm di yo men. Sa t genyen men matadò wi. Bay misye, bay misye non non frè. Kijan w rele menn? Mwen menm, Loko a. M pa pè chay. Loko day oubyen kijan? Ah, m pa bezwen konnen, Loko. Loko. Aprè Bondye, mwen k vini chèf. Oh! Mwen k vini. Aprè Bondye, mwen k vini. Aprè Bondye, li k vini wi chèf. Loko a. Fòm ke pou monchè, yo gentan wè sa wi. Mesye, ann vire non mesye. Wè mesye, depi n ap vire nan zòn nou menn, tou sou menn. A nenpòt moun ka, nou kwaze chyen an ba l. Paske operasyon n ap fè, operasyon san pitye n ap fè. Pa pale, pa pale chèf. Ban m pran devan. Bon, ou di apre Bondye, se ou menm, ou mèt kenbe sa nan men w toujou wi. Manchèt nan men w, matadò l tou wi frè. Si w bay bal li pa ka bay, bay manchèt nou separe l. Tande, m gon bagay pou m di w wi. Sa bon, pa di m. Ti fi m wè, ti fi m wè bay vant li moute anba, ou menm ki fè sa? Kounya yè m pase nan jaden an. M tande se chwit, chwit, chwit. M panse e kèk kann yon moun. Se ou k t anba a yè? Bon kounya sa w gen? Ou twò, m ta teste w, gade ou vyèj toujou? Pwoblèm bon. Fò m teste w wi. On bagay m gen pou m esplike w. Ou pa dwe gwòs pitit moun yo konsa. M pa di w a 30 an pou al nan fi. Tou bon sa, jou m di w la, wè la m kwè nan madanm mwen. Madanm mwen, madanm mwen. Yo, piti sa pitit m li pa pral anyen non men, piti sa pitit m li ye. Kote w sot sa Venezuela sa? Pitit m li ye men. Yo, piti kote m vini men. Lè w gen Venezuela sa w ap antre la avè w, fò w di bò sa sa w ap on Venezuela konsa gade men. W ap fè lavi, epi, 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 epi cho men. Epi cho, sa k di e bon ti toutè l ye. Sa m pa di w sa. Enben ok, ann bay sa va. Kiki. M pa gen anyen m esplike w. Ou pa gen anyen? M pa gen anyen. Ok. Ok. Yo timoun nou la l ap pede pale anpil. Ba yo kreve w. Ba yo kreve w. Wi paske lè nèg sa vote la, sa k di se pa yon toutè li, w ap di m pa. Ebyen se pou toutè m li ye li menm. Se pou toutè m li ye menm. Toutè li ye. Non, si misye non, si misye toutè m ap gentan fè. Mwen mèt kale kò w epi ti vin non, vin pale avè m non, bò sa m la. Epi tou mwen pran l nan kwen avè l, bat m pa mete w ak li menm tande. Wi men, kòman w wè lari a men? La bagay lari a men? Ay pa bagay lari an, bagay nenpòt kòman. Eh, pale avè m monchè. Yo men. M pa ka konprann ka kanpe la men. Ki la, ou ban ti patnè ki ret anba a men. Anba, anba nan bouk la? Wi. Eh, sa misye gen? Sa w konnen k pase men? Misye nan baz ou? A voye pandan m chita sou pil wòch yo. E pa nèt wap chèche. Sa k gen? Ou la? Wi. A pase non. Oh, men sa. Monchè. Tout lage m nan pipo. A m fè pou sa. Yo, se kwè de maten m ap chache Jessy bon wi. Kot Jessy bon? Misye pa pati men. Misye pati bon ou menm ou ret la. Oh, monchè. Bon, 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 zòn nan e zòn mwen ye. Kot Jessy bon m te vin la wi men. Kèt. Ak nan valiz la. Sa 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 nan valiz la? Monchè, ah, ou pa prese wè sa k ladan monchè. Jessy oh, non. Non, tankou si w gon bagay, ou pote m, ou Jessy. Ou mèt ban mwen. Monchè, talè. On bagay m te vin bay Jessy bo gade mwen. E timoun ou yo pa konn anyen. Sa, ay pa yon farin pote l pou. Sa yon farin m achte. Fè boy. Men mwen farin nan gon ti sant teknoloji. Jan, jan. Kounya la m te vin bay Jessy bon bagay li men. Ou pa. Gade mwen. Sa w konn nan bagay sa yo, m gade mwen. Oh. Sa yon kokayin wi. Kòman sa yon kokayin? Sa yon kokayin li ye men. Ki pa jwenn bagay sa? Achte m achte l frè m. Pa vin di kokayin. An vwale, vann mwen l non men. Sa m ap vann ou an? Non men non, m ap vann mwen l. E sa fè m pa vle ba w gad bagay men li pa kokayin frè m, on farin li ye. M ale frè m. Ou di non, ou di non farin. On farin li ye tande frè m. Tripotay. Landjèz. Oh! Misye anba l rete menn? Wi menn. Èske w pè si misye gen zam nan men l menn? Non, zam non, misye pa gen zam. Ke ti mawozo wi menn. Misye pi mawozo. Bon, misye di bagay la son farin li ye. Oh! Enben menn, sa w konnen m gen la, sa w konnen m gen la. M konn sa m ap fè, m konn sa m ap fè la menn. Ou pa gen telefòn menn, ou gen telefòn? Non menn. Kot telefòn manman w lan? Telefòn manman m nan, manman m te pran l nan men l. Men sa n ap fè la menn, m t ap ba w nimewo m nan menn, ou t ap rele m tanzantan menn, epi m te bay misye misyon anba menn. Depi m fè dit la menn, m gen kòb, w ap gen kòb tou wi menn. W pa prese pè non frè. Non pè menn. Men sa w konnen n ap fè la menn, ou te ap mete kontwòl sou misye. Depi w wè dit la nan men misye menn, ou te vin rele m. Moute m kay misye, epi m pral pase bwa kale kay misye menn. Tande menn. Kounya la, e pa dat non, e pa dat. Gade, telefòn mwen pe sone. Oh, apa e misye ki rele m. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Wi, wi, se Anperè Laza, wi. Wi, m te gentan pale avè w deja, m te di w mwen ap rejwenn, mwen ape ba ou rezilta, wi. Misye mouri. Ebyen, mwen ki tchwe misye. Misye, pa gen derespektan ki ka fèt nan lakou nou, non. Ebyen wi, ebyen, menm ou menm tou, si w ta manke, ou pa ta pase veye, m ap manje w tou. Ok. Ebyen m pral soti la wi. M gon degre m pral fè devan bawon la, m ap soti, m p ap la. O, w a retounen vin kote m demen. Ebyen ok. Mwen m konn jwe a moun mwen. Fè derespektan nan lakou moun. Kèt. Ban mwen lari an la wi. Ban mwen lese. Kèt solèy! Mèt kafou! Si w pa bay simityè pa ka pran. M ap pran lari wi papa. Men nou mèt ale, men. Di bòs la m ap fè yon ti pise la, men. Nou mèt ale. Bwa kale m pral pase la menm. Wè dil sa mesye, pou mwen pou kòm pou li. Pou bòs la ta pran nan dil sa, se nan gang mwen pou ta mache. Avè menn yo fè yon kòb menn. Gade jan m ye menn, nèg la pa ka ban mwen 50 000 dola pou boksè menn. Anpil kòb ankò menn. Oh, m distre monchè. Wè dil sa patnè. M ta pito tiye l. Dil sa m ta pito tiye misye menn, pou di mwen pou kòm menn. Bwa kale l ye. Bwa kale l ye. M pa konn si lòt ti mawozo a pa avè m. Si lòt ti mawozo a pa avè m tou l ap pase a tout bòs li menn. Mwen ma kot misye deyò. Misye panse se yon bon sòlda m ye vre. Kiyès, kiyès k ap kraze vye bagyè a la? Antre non. Ba l 12 men. Oh. Sa k ap fèt gason mwen? Mezanmi mwen, mezanmi. Papa. Sa gen lontan m pa wè nou non mezanmi, sa k pase menm? Nou la wi. Peter, kontwòl li menm. Papa li chèf. M gon tous k ap touye m la. Kote m nou bezwen? Yo, anpè kote m vin la. Kyèt, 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 kyèt. Epi soti m ta pral soti la, devan bawon m ta pral la, m ta pral fè yon degre wi. Ah, bon ti bebe m vin fè lanmou la, nou konnen. Kyèt. Ou gentan konn tout. E pitit gason m ou ye. M konnen. Fò m jere w, fò m jere w. Men nou p ap ka ale nan peristil la, m ap ba ou la. Eben sa w konnen. Ou konn prensip travay yo deja. Fò ou kite ti nèg ou yo deyò. Non o. Epi pou ou pe antre. M p ap janm kite yo antre ansanm avè m monchè. Eben ok. M ap pran yo, m ap kite yo deyò. Ti mesye yo, m pral sèvi avè l pou nou. Wè se fè nou an sekirite la. Ann ale, ann ale, ann ale gason mwen. Mezanmi chita non gason mwen. Sa fè lontan m pa wè w. Ah, sa fè lontan vre nou pa wè. Monchè, monchè, kounya la, sa m pe fè pou ou la, m pe rele papa a pou ou. Ou konnen. Cheve nan vye, cheve nan vye estil la. Nou t ap jwenn bagay, konnen. Oblije, n ap fè jan l ye a. N ap fè jan l ye a, gason. Met solèy papa. Kafou. Se des alkolik. Pitit yo vin la. Vin chache bagay nan men. Men fò nou jwenn paske lakou isit nou pa jwe. Nou pa jwe nan lakou isit non. Lè n ap kraze vèvè yo, n di yo pa anmègde la. Nou se lafimen o. N ap kanpe nan mitan yo n pase. Kote w mesye pè? M pa vle yon pè. Se avèk dyab la k vin. M konn sa. Al chache l, mennen l ban mwen. Misye byen granmoun o, m pa ka travay ankò. Sa w vin chache a la? M gentan wè sa w vin chache a. Gason mwen, m ap di w sa, isi an nou pa jwe. Isi an, nou bay bagay, gason. Gason. M pral ba w regleman gason. Gade, gade. Bon, kote, kote l sot a valiz sa la? Te m chita sou chè avyon an la. Depi lè yo depòte m nan, m tou depòte chèz la. Mezanmi! Kounya la, sa k nan valiz sa la? Jamè, mezanmi, oh! Sa sa ye la?